Bonswa tout moun, pa bliye ke ou sou You Bouche Channel. Jodi a mwen prezan avè m pote reyaksyon kèk atis ki te reyaji akoz de sa k pase a. So, se yon bagay grav ki pase nan peyi a, mwen panse nou tout konsène e li trè, li t ap trè bon si nou tout ta pran swen de sa k pase a. So, mwen pote kèk reyaksyon atis yo pou nou e paran viktim nan ki t ap pale. Gen Jonathan an palan de Mechanste ki te poste yon tweet kote l te lage kè brize e anpil lòt moun te reponn e gen Baky li menm ki t ap pale, ann koute pawòl Baky. Baky li menm ki te poste yon tweet ki di, Ayiti w ap mache w ap veye, yon moto ap vini ou fistre. Yon machin ralanti bò kote w ou prèske kouri. Ou toujou santi w an danje. Ou pè tout moun. Lè w soti ou antre lakay ou, se gwo gras paske se pa tout moun ki gen chans sa. Nou p ap viv. E mwen kwè nou tout konsène pa rapò a sa Baky di a. Kounya an nou tande paran viktim nan ki t ap pale nan yon repòtaj. Yo fè m pale avè l. Kounye a m di ebyen ok pran pasyans pou mwen paske m pa t gen kòb la sere. M ap pote kòb la pou ou demen si Dye vle. Men m gentan reyini tout fanmi m yo demen si Dye vle pou m pote kòb la vini. Kot mesaj yo? Kot mesaj yo? Kounye a la menm menm. Kounye a la menm men li. Men li. Men li. Mwen di fè m tande vwa l. Silteple Bondye va beni w. Si nou ta mande m. M jwenn m ap ba nou l. Li di m, o, apre sa l rele m li ankò, li di m, ou mèt kenbe l nou ba nan lendi. Kounye a m di, ebyen kisa w vle m fè? M pa t gen kòb nan sere, se malerèz mwen ye, m pa nan travay non. Se Bondye ki ap pran swen nou. Se lè sa m ap jwenn li, ke volonte Bondye fèt. Mwen di m kwè nan Bondye anpil. Epi tou, nan ki zòn pou m pote kòb la? Li di m nan Moncash. Mwen di, m ap fin voye kòb la. Kote m pral jwenn, kote n ap lage l pou mwen, sou ki nimewo? Li di n ap di w kote n ap mete l tann ou. E ou pa dwe vin a moun, depi w vin a moun n ap fizye l. M di, m di m pa kwè nan sa, fò m ta, fò m ta met, fò m ta mete kòb la yon kote epi pou m vin jwenn li. Li di ok. Apre sa l di m mesaj la pa, mesaj sa, polis la di m nan. Apre sa l di ebyen lè w kwè w ap jwenn li. M di sa nou, li di sa pou nou fè pitit ou, se lajan nou bezwen wi. M di, li di m o depi menm jou a si w te ban m lajan li t ap nan men w. M di, li di e nou pa gen plas pou nou kenbe moun, wa di m pa t avèti w. Kounye a, m di kote m t ap jwenn li frè m, mwen pa t konnen non. Epi m pa t konn si l te nan lari. Depi yè, m poko manje anyen, anyen pa ka desann nan lestomak mwen. Li di sa pa enterese m. Mwen di m ebyen frè m pran pasyans lan pou mwen paske m ap fè tout sa m kapab pou m pote l pou ou. Kounye a, li di non, se sou moncash. M di ebyen ok, ebyen w a voye nimewo a pou mwen. Maten an m ekri l, m di l bonjou pou m di l, pou m te ka di l m pral voye kòb la. Kote w ekri l maten an? Men kote m ekri l maten an, m di l bonjou. Ok. La epi ou pran nouvèl ke sè w la. Epi se lè, se sou gwoup la. Mwen gen yon fanmi m ki rele, ki jounalis. Kounye a maten an l di m e nèt pou m ekri w an prive. Se lè a kouzin mwen di m konsa. Ma chérie vle pa vle, vle pa vle di sa sou group la mwen m oblije di kòm ou di w gen kòb pral voye ale maten an, pa prese voye kòb ale. Si yo dakò pa nan yon jou, fò w sur ke se sè w la. Paske m sot ap gade sou Facebook, yo pibliye yon demwazèl yo tiye Dèlma 24, e lè m gade foto demwazèl la avèk foto Naïka, Naïka te gon ti mont wouj e ble nan ponyèt li, foto yo pibliye a, menm ti mont lan nan ponyèt mò a. Sa vle di pa vle w kouri al bay ti kòb ki nan mont lan, initil. Paske selon mwen menm yo tiye. Verifye byen pou wè. Verifye foto a epi foto sa pou wè èske se li menm avan w al voye kòb. Kòb la, men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di o m pa ka tann li di non, o nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m fè m gras la non, fè m gras la, se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di, ma chérie, ou manje? Li di, yo te ban mwen, ou pote kòb la pou li. M di, ebyen ok prensès, m ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di, mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounya la menm nan, yo di enben ok. Kounya yo fè m pale avè l yè. Kounya menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounya. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jacques Roumain. Kounya la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounya patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounya la menm nan, pandan l t al lakay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounya l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounya men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie.